Ou wè sa m vle di nou an? Sa vle di dèfwa moun nan fè yon bagay, ou ka wè nan zye pèp la k pa bèl, men w pa konn sa k fè l fè l. Masisi a gen 1 an, 2 zan ap depanse, masisi a ap depanse, l ap depanse, epi tou pitit. Vakabon e woule l ap woule l, e woule l ap woule l, epi tou yon lè masisi a rete l rete l pa wè vakabon an, vakabon an bloke l, li pa gen kontwòl vakabon ankò. Depresyon ka fè l poste foto a videyo l te genyen yo. Paske kominote nou an, anpil nan ti jèn yo poko asepte ke yes mwen renmen gason, bon m renmen gason, m son gason, m renmen gason dja. Dja m renmen gason. M son tòg nòmal jan w wè tout ti mesye yo ye la, w jis renmen gason. Masisi pa sèlman gen rapò avèk ou sipoze femine, ou sipoze pran bwa, non. So se jan de malpwòpwete vi sa yo, jan de radòt sa yo pitit, ki fè lè m vin analize de seri de bagay, m di, you know what, ban m al viv ti rèv. Dayè pitit m gen tout sa pou m te gen. Ban m di nou, gen moun k ap di, pandan m vin etero a, moun p ap sipòte m ankò. Ban m di nou yon bagay, mwen vin etero, moun pa sipòte m ankò. M ta wè lè m vin la m pa fè kado, m ap ret fèmen tout paj mwen yo, m al viv ti vi m. Bondye fè m pou mwen, lè m te nan lemonn, m s on brasèz, m te yon madan Sara, m te konn ap brase. Dayè, m ka retounen bak al travay, m sitizenn, m gen 9 nimewo sosyal. M ka envesti nan biznis, dayè m plen biznis mwen envesti nan yo, moun ki konnen m konnen m gen yon makèt, m gen yon, e sa k fè m pa bay biznis mwen non m ankò. Ok, m gen, m gen, mwen gen yon corner store, mwen gen yon makèt ki pa gen rapò avèk ayisyen, tout moun ka vin achte ladan l, New York yo rele yo corner store. Mwen genyen Airbnb, mwen envesti nan anpil lòt bagay, anpil moun pa konnen, e m nan process la pou m gen yon gas station. Alright, so. M ta vin sou rezo paske m chanje vi m nan etero, m nan mond etero a, moun pa sipòte m ankò paske moun yo se vi masisi a yo te renmen ki te konn ap fè yo ri an. Yo, m pa pral met zam nan tèt moun yo pou moun yo sipòte m. M pa pral met zam nan tèt yo pou yo sipòte m. Sof ke si se pou plezi, m ka toujou met plezi paske plezi a e nan mwen l ye. M konn tout fason valè ti mesye yo la n ap sipòte yo, Josma, Stanley yo pa ban nou yon sòt de plezi lè n ap sipòte Tòk Chòv, n ap sipòte yo pa ban nou yon sòt de plezi. M ka toujou bay plezi. E pa pale de masisi sèlman, met cheve, fè talalad sèlman ki plezi, gen tout kalite plezi. Alright, gen tout kalite plezi. So, afè moun yo ap di de seri de bagay la, sa pa enterese m. M pa menm bay sa enpòtans. Ok. Afè ti mesye yo k ap vin, ti mesye k ap pede rele m a la dènye minit yo, sa misye bezwen ankò la menn? Yo, mi, yo baz, masisi w ye baz? Tande, e non, se pa sa non. E w ap fè yon bèl, e, kòman m te ka di sa la menm? W ap avanse de pwoblèm ke sou kominote a genyen, ou konprann? So, se yon bagay ki vrèman apresye. Gen anpil moun ki anba live la tou. Konprann e ki pa t konnen si pwoblèm sa yo te egziste. Ou konprann sa m di w? E kesyon m ta pral gen pou ou, bon, m panse nan sans ou te elabore, ou ta sanse reponn yo, men m ap poze yo kanmenm. Le fè ke antouraj ou te 98 pousan masisi, e kòman ou pral reyaji, kòman ou pral fè kòmsi pou retire moun sa sou ou, paske de tout fason enfliyans gen pou, enfliyans jwe anpil sou avni yon moun. Èske ou panse enfliyans moun sa yo p ap toujou kòmsi? Tout fanatik mwen yo pa masisi baz. Non, gen fanatik gen zanmi. Fanatik pa zanmi. Non, yeah, m te masisi, m plen zanmi masisi. M pa gen pwoblèm a masisi baz. M jis kite vi a, men m pa pral lènmi a yon zanmi m ki te masisi. Sof ke al nan fèt masisi, m ka pa deside al nan fèt masisi. Ou konprann? M ka toujou pale a yon zanmi m ki masisi, m pa pral rayi zanmi m ki masisi, ou konprann? M pa pral lènmi yo. Sof ke gen bagay m te konn tankou plis close avèk ap fè pwogram sesi sela m ka pa fè yo. Ou konprann? Men m pa pral lènmi a nèg yo monchè. Sa nèg yo pa fè m anyen. Jan m di an m pa pral preche yo. Ok. Men pou ou menm kisa ki fè yon moun masisi e kisa ki fè moun pa masisi? Kisa ki fè yon moun masisi? Pou ou menm kisa ki fè yon moun masisi? Kòman w dekri yon moun ki masisi? Gen diferan tip de masisi. Se sa k fè m di w nan liv la y ap wè l, nan dokimantè la y ap wè l paske gen tout tip de masisi. M ap pale de masisi pa m e m ap tou apwoche kèk lòt tip de masisi. Gen moun nan masisi la e pandan l gran l masisi, gen moun nan se gen moun nan se se aksyon an sèlman l fè, li jis fè eksperyans lan, gen tout tip de masisi baz. M kwè e lojik sa w sot fè la a, li soulve kesyon ke ou kite Vi a pandan ke ou soulve tout kesyon sa yo, donk se tout sa ki ba w depi ki fè w kite l. Donk ou tounen yon deba nan kominote a. Ou konprann? Se sa m konprann paske moun ki konprann petèt ki gen lespri ap konprann ke men vwala rezon ki fè Mendel kite vi a paske gen twòp ipokrizi ladan l. Oh, anpil ipokrizi. Sa se number one. Se premye bagay sa. Bon, non liv la gen ti rapò avèk sa tou. Ok. Men èske w panse ke deba sa ki pral soulve nan kominote a, de tout fason tout moun pral pale de li, èske w panse sa ap pote yon chanjman kanmenm a moun swadizan ki bisexual oubyen ki etero ki konsa, bon, ki konsa yo pral ap pote yon chanjman a pwòp tèt pa yo, pou yo dakò pou yo fè coming out yo? Bon, kanmenm li ka pote yon chanjman pou yo, epi tou sa tou m kwè l ap pote yon chanjman tou pou masisi yo k ap soufri yo tou pou yo men renmen tèt yo. Donk, paske depi ou renmen tèt ou, gen bagay ou p ap bezwen al strese de li oubyen ap tankou ou menm ankò ou rann tèt ou ap sibi yon pwoblèm. Ok, du coup, w ap kite vi a, men menm pandan w ap kite vi a, ou vle ke moun ki ret dèyè yo alèz nan sa y ap fè, yo ere nan sa y ap fè a. Yeah, pou yo alèz, ere nan sa y ap fè a, epi tou m ka ba yo pakou pa m nan, eksperyans pa m, epi tou si gen nan yo ki gen menm eksperyans lan oubyen k ap sibi menm pwoblèm mwen menm mwen t ap sibi an, pou yo konn kijan pou yo jere l. Se pa pou yo kite sa y ap fè a, non. Yo ka Pa al fòse moun kite vin epi tou, sa tou m t ap sibi yo. Yeah, sa m t ap sibi yo tou gen rapò avèk etero oubyen bi, whatever, oubyen yon moun ki vle fè eksperyans lan tou, pou l wè kisa yo, nan ki strès yo mete moun sa k ap ede yo a. Dèfwa gon masisi la k ede yon blòd anpil ki fè, ki responsab nèg la pou tout bagay. Sa vle di, gen de jan yon moun ye, kanpe pou ou, menm pou konn kijan kounye a, pou wè sa w t ap fè l yo pa bon, epi tou pou wè si w ka fè yon chanjman pou fè kè l plis kontan. M panse ke ou konn sa ki pwoblèm nan de la baz, se jan relasyon m panse yo bati. Paske lè de moun ap renmen, nou sipoze konnen sou kisa relasyon nou ap. Masisi pa gen renmen baz. Masisi a la, masisi a tankou m tankou si pa egzanp m al nan yon fèt m wè yon bèl ti gason, sitou si m al nan yon fèt la egzanp, m di w gad yon bèl ti gason, epi tou sa w tande a la, si se yon moun ki vin avè l, m di moun nan ou fè m pale avèk entèl non, sa w tande a nimewo chanje. Se pa zen renmen k al pale, e zen konyen, e zen ou gen gwo devan bagay sa yo. Pa gen zen renmen tankou koze bagay sa yo. Se aprè konyen fin fèt epi tou kounya renmen ka vin fèt. Non, mwen menm men sa m vle di w, lè relasyon ap fèt, ok, masisi a kontre vakabon oubyen vakabon kontre masisi a, m gen enpresyon ke pa gen ase, e, kòman m te ka di, kòman m te ka di sa, kòmsi. Ah, mo a manke m wi, men banm eseye esplike w sa m vle di a. Donk, yo pa chita ansanm pou yo di men ki definisyon n ap bay relasyon an. Donk, masisi a jis pote boure, vakabon an jis pote boure. Donk, dikou, se sa fè vakabon pa afiche l. M panse ke si okòmansman moun nan te di, ah, pou m nan relasyon ansanm avè w, men kisa m vle. Ou konprann? Se lòt moun nan kòmsi. Men pa gen kesyon w pral di men kisa w vle, sa se yon bagay w ap chèche. M renmen avè w, fò w fè kè m kontan. Mwen m pa pral, pou m byen di w, m pa pral renmen, e pa pou di si m renmen avèk yon moun fòk moun nan poste avè m sesi sela, non. Men gen bagay fòk, fòk ou, m pa bezwen mande w yo pou yo fèt. Ebyen se sa menm, w ap pale de part de responsabilité, donk sa fè pati de responsabilité a. Men vakabon, banm di w, vakabon, vakabon rive nan yon pwogram la, gen vakabon men bay masisi a k rive sou li. Li rive nan yon pwogram, li gentan konn bòs lady yo k nan pwogram nan, li plis ret bò kote yo, li ba yo bon dan, paske li gentan konnen gon yon jan li ra atire masisi a sou li, masisi a ap fè yon jan kanmenm li pran nimewo l, pow! Epi tou sa w tande a la, li konnen lè masisi a vin rive sou li, l ap bay masisi a fil mòl nan mesaj epi tou li tou jere may li. Paske li menm e may li l vin jere. Masisi a tou vin jere yon grenn plumen. Sa w tande a se e de tou lè de moun yo, yo chak gon bagay nan tèt yo. Epi tou lè plumen an fin fèt, si masisi a damou, masisi a tèt li pi fèb, li damou l fò l, epi tou vakabon an jis manipile l. That's it. Ok, men e kisa w panse, kisa w panse ki vrè, vrè, vrè baz pwoblèm vakabon ki fè yo pa vle asime tèt yo? Peyi, nan peyi nou soti an. M pa pral bay vakabon tout tò tou non. E peyi nou soti an ki lakoz, kote ke gen yon mank de moun yo pa edike byen, vin fè ke yo viv pou moun, yo pa viv pou tèt yo. Paske si se pat nan peyi nou te soti an, gen anpil, gen anpil jenn gason la, e gason pou yo renmen, a gason yo santi yo alèz, e gen de pakou yo gen avèk yon masisi la, yon gason parèy yo. Yo menm yo menm tou, kè yo ta vle pou yo ret ansanm avè l, men pou pou peyi an, pou kilti nou, yo oblije fè yon lòt wout. Bon wi, bon wi. Yo oblije fè yon lòt wout paske gen jèn gason la, gen pakou yo fè avèk yon masisi, si tèlman masisi sa fè de byen pou yo nan lavi yo. Te la pou yo, te kanpe pou yo, te toujou ap ede yo, e yo renmen a moun nan. Yo pa t ap janmen vle, nan kè pa yo, yo pa ta vle, yo pa t ap janm vle kraze sa, men yo konnen. Men de tout fason, yo pa viv pou sosyete a. Yo vin oblije ap viv pou sosyete a, paske yo menm tou yo pa vle vin ap soufri tou akoz de relasyon sa, akoz de sosyete a. Bagay la vin dèfwa nan bò, nan de bò yo, men dèfwa vakabon vin pa gen anyen l pèdi. Enben, an reyalite, tou lè de moun pa antò non, se sosyete a, wi, ki koz sa. Mwen, gon yon bò tou, vakabon yo antò anpil. Non, si sosyete a se li menm ki baz la, se li menm ki pwoblèm nan, donk se pa yo menm. Se pa ni masisi a, ni vakabon, se sosyete a. Donk, si w gen yon bagay pou di, se a sosyete a pou plis pale, plis fè lekòl yo, fè moral yo, fè yo konprann ke love is love, ou konprann? Sosyete pa anyen paske mwen menm m pa pè sosyete a pou m di moun ok m son masisi, dayè m te konn ap fonksyone a sosyete a, m fonksyone a tout moun. Fi kou gason, etero, masisi, tout kalite moun mwen te fonksyone avè yo menm jan tou, moun ou tòg e gason w renmen. Ou pa, yo pa pral wè w talalad, yo pa pral wè w anyen, yo pa pral wè w ap fè deriyal, yo pa pral wè w ap met zong, yo pa pral wè w ap met cheve. Ou ka fè konnen sa w renmen, men ak kiyès ou renmen. Monchè, ou konn, m dakò avè w a 100 pou 100. Ou konn sa fè m dakò a 100 pou 100? Nou poko janm jwenn sa nan kominote a, e pwoblèm nan sa. Men ou konn wi, bon m di w, ou konn sa fè m dakò a 100 pou 100? Ou wè mwen menm ki moute la ansanm avè w la k ap poze w kesyon, sosyete a gentan kategorize l, li gentan jeneralize. Èske w konprann? Donk, se sa m ap fè w konprann, pwoblèm nan se sosyete a. M panse ke sa se a sosyete a pou plis pale, pou fè yo konprann ke moun nan gen dwa chwazi. Men liv la gen tout sa yo ladan l. Lè sosyete a li l, yo si yo vle travay sou sa, ya travay sou li. Men mwen menm, I'm out. M pa nan mond lan ankò, m pral viv ti vi ere mwen bay nan nivo m rive la. M pa pral strese pou anyen, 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 anyen la. Bagay relasyon, bagay, m pa pral strese pou anyen, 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 anyen la. M pral viv ti vi m pezib. Bon, m dakò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non Mendel. Ebyen ok frè pa m, ok baz. Yeah, misye te remoute poze de twa kesyon. Eske misye masisi? M pa konnen men. Se bagay masisi nèg la bay gade m baz. E tou menm ke moun nan moute l vin poze kesyon, sa pa gen rapò avèk masisi. Bon, mezanmi, se sa, ti vakabon yo, kite m an repo m please. Mwen fè wout mwen. Mwen fè wout mwen, kite m fè wout mwen baz. Kite m an repo m, kite m an repo m. Gon moun k ap pede voye demand wi kote li? M pa wè li kote l. Kiyès sa Starboy m wè l rele. Hello? Sa k gen la bro? Ewe bro. Bro m kontan sa wi man. M dakò avè w wi bro. W ap renmen masisi, w ap renmen masisi ki te nan sa ki kite l ki al fè yon lòt bagay. Ok, ou te konn de twa lòt? Bon, ou konnen mond nan chaje masisi monchè. M ap toujou konn masisi mwen, menm jan m konnen w, m ka konn lòt moun tou bro. Ok, m konprann. Ou konprann sa m vle di? Gen ki te masisi ki kite l, yo fè fwaye yo nòmal, apre sa, tout bagay fini sèlman. Sèlman ou gon angajman li ye, paske ou konnen depi w abitid se vis. Sa ka fè w chanje li a nenpòt kèl moman bro. Bay sa deja non? Non bro, nan bay sa. Sa fè sa yo pa janm pale avè w? Gason pa janm koze avè w? Yo fè sa, m pa nan vi sa mwen, m pa fè sa sa mwen. Yeah, respè frè. Misye Don Don Dado kiyès sa? M ap pran de twa moun guys apre sa m pral konekte. Fò m al rele madanm mwen. Bon bagay m fè la regle mwen. Yeah guys se konsa man epi tou. E konsa epi tou bagay ok. Kite. Kite nèg yo. Nèg k ap kriye yo, kite m an repo m please. Kite m an repo m guys, kite m an repo m. M pa nan jan de vi sa yo ankò. Ok, tout nèg k ap kriye, ki gen pwoblèm bagay paske m fè lòt wout. Sorry guys. Li gentan twò ta man. Li gentan twò ta bagay sa yo. M pap ka fè lòt vi, m pap ka bay jere lòt game. I'm sorry guys. M pap ka nan zen bay lòt vi bagay. Hello? Yeah, Mendel sa k gen la? Anfòm wi frè. Poze la. Yo, m vrèman felisite w pou travay w ap fè nan kominote a wi papa. Se vre. Yeah, paske kominote a m pap ba w manti, nou te bezwen sa anpil wi papa. Pa gen pwoblèm kòmsi tankou jan w di an, pou nèg ki pa deside bay vag yo, ou konprann sa m di w la, men ou menm, jan w fè pa w la w ap eksplike pou ki rezon ki fè w te ladann epi pou ki rezon ki fè w sòti, ou wè sa m di w la? Li vrèman bon. Men bon m di w, yon kesyon m ta renmen poze w. Paske mwen menm, m pap ba w manti, biznisman palan, ou se yon nèg m te toujou ap swiv. Ou konprann sa m di w? Paske depi lè m te Chili, m te toujou konn ap swiv ou nan fason kòmsi ou konn ap act pou fè kòb. Paske ou se yon nèg ou pa nan bagay ansanm avè moun. Kote ou ka defann kòb ou a se la w ye. Ou konprann? Yeah. E kijan ou kòmsi, m gentan konnen ou nan yon moman difisil pa rapò anpil jèn ti gason paske ou menm m kapab di ou te enfliyanse yo paske pou kantite kòb ou genyen, pou bagay w ap fè nan kominote a, yo panse ke se vi sa ou t ap mennen an se li menm ki te ba w tout kòb sa yo. Gen anpil nan yo ki pa renmen gason. Ou deyò a? Yeah. Gen anpil jèn ti gason ki pa renmen gason but yo deside antre ladann paske yo panse se afè masisi a ki te ba w kòb. Yo mèt pale baz, m te gon apèl. Oh yeah yeah yeah. Paske gen anpil jèn ti gason ki pat nan vi sa men pa rapò jan ou menm wap fonksyone pou kòb yo wè w gen yo panse ke se vi sa ki te konn ba w kòb pandansetan se may ou konn itilize pou fè kòb. Ou konprann? Se pa paske yo te renmen vi a vre. Men m vrèman felisite w menm nan sans sa a paske w gen kouraj, ou konprann, pou te deklare tèt ou ke w se yon masisi entènasyonal. Epi kounye a la kanpe, ou konprann, pou di sa piblikman ke ou pa nan vi sa a ankò, se a felisite bro. Enben ok baz. Nèg mache, Alix, sa k ap fèt? Sa fèt, sa fèt sa. Anfòm wi baz. Poze. Mendel, banm pran Mendel. Sa kap fèt G gason, dan dan dan. Mendel, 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 Mendel. Ou wè ou menm, ou kraze rezo sosyo pa w fèmen. Mben ok baz. Bon bagay, bon bagay, e jan w kenbe a menn so kenbe konsa menn so anpil love menn, anpil love, konprann. Anben ok frè m. Anpil love, anpil love atis la. Alright. Alix. Ou fin kraze, ou fin ouvè rezo a ou kraze l. Se pa vre? Eske m pral jwenn Mendel papa 5 6 pitit? Eske m pral jwenn Mendel k ap fann a mazora nan hip hop nan trap? Eske Mendel sa m pral jwenn? Ou pral jwenn tout bagay sa yo baz. Paske m wè la sa w lage a la l ap mache ase byen baz. M pa pral pale afè de masisi se vi pèsonèl ou mwen menm nan peyi m ap viv lan yo respekte opinyon moun, respekte lavi yon moun chwazi. Mwen m toujou di moun sa, viv jan ke sa bon pou ou, asepte moun nan jan l ye an, respekte libète ekspresyon, respekte opinyon. Vizavi ke peyi nou soudevlope gen bagay ke nou poko ka resevwa, gen bagay nou poko ka adapte nou ansanm avè l. Mwen chwazi pale ansanm avè w, mwen menm kèlkeswa moun ou te a, je m'en fous paske se yon èt imen menm jan avè m, m sipoze respekte volonte w, m sipoze respekte chwa w. Mwen menm sa map tann nan menw pase sesi di ke Mendel tati Mendel pa sou rezo a gen pwoblèm tati Mendel pap kakaye gaye zen pete kwòch gen pwoblèm èske w dakò avèm tati Mendel pap bay dandi gen pwoblèm ki tati ki Mendel nou pral jwenn la èske Mendel tòg la Mendel bandi a depi avèm wap bay tout moun dandi tout moun yow èske se èske kisa kap vini menn esa m bezwen konnen. Men sa kap vini an la lap pi rèd toujou. Pase jan w te ye a.